Pa prese. Nan tout relasyon gen wo, konsa tou gen ba. Gen kote w fin rive avèk yon moun, gen kalvè w fin moute avèk yon moun, sa ka rive nou kite. Men pa kite se pou yon ti bagay banal. Pa fè ni sosyete a, ni zanmi w plezi, aprè ou menm pou ap soufri. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. Se vre sa moun nan fè a ka parèt lèd nan je tout moun. Se vre li fè w desi. Se vre moun nan fè w wont. Se vre tout moun ap tann pou kite l. Pa okipe yo. Pran tèt ou. Kite kè w deside pou pa regrèt. Men moun sa yo pral di yo te wè sa pou ou. Chak jou ou pase yon nèg oubyen yon fanm. Gen nivo relasyon w rive avèk yon moun ou pa ka fè bak ankò. E panse si n te marye, si n t ap divòse pou sa. Pa janm aji pa emosyon. Pa janm kite zanmi deside pou ou nan relasyon. Tout desizyon se kè w pou ki te pran l. Si moun nan rekonèt erè l, si l mande w yon lòt chans, se avanse avè l. Chèche mete pwen sou i yo pito. Viv pi pre l, se pa kite la ki solisyon an dèfwa. Pa gen moun ki pafè. Ni fanm, ni gason, nou tout se efò n ap fè. An nou youn konplete lòt. Kite l pran yon lòt, nou ka al viv pi mal ke sa. Pa kouri pou lapli pou nou tonbe nan rivyè. Pran tèt nou mesye dam. Pa aji nenpòt kòman apre pou pa regrèt. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze touswit nan yon lòt videyo.